Granmoun sa w ap gade la a, misye rele Ariel Henry depi aprè lanmò Jovenel Moïse, kèlke jou aprè lanmò Jovenel Moïse, 7 jiyè 2021, se granmoun sa a, se towo sa a k ap dirije ti bout tè papa Desalin nan, depi aprè kèlke nèg ak zam te antre kay ansyen prezidan Jovenel Moïse, yo te asasine li. Malgre ke non misye lonmen nan asasina a, donk Jovenel Moïse te gentan nome misye avan asasina a, enben depi lò, se misye k ap dirije ti bout zile a. Ki dirije souple, ki swadizan ap dirije peyi a, men kote Ariel Henry sòti, kote misye pase, ki etid li fè, kijan misye fè rive kote li ye la nan moman n ap pale a. Malgre ke w tande misye mete gwo divizyon nan mitan medam yo an palan de Marjorie Michel epi Rosemila Petit Frère, enben misye pa yon jèn gason pou sa, misye genyen 73 an nan moman ke n ap pale la. Ah mwen menm, mwen pa nan tripotay mwen menm, sof ke sèl sa m kapab di w, mwen m pa nan antre nan bagay fanm a gason. Ok, men misye fèt 6 novanm efektivman 1949, sa vle di ke menm ke w wè misye granmoun konsa, donk monchè, misye genyen sèlman 73 an. Fòk mwen di w Ariel Henry li etidye nan yon inivèsite fransèz ki sitiye an Frans, nan yon vil ki rele Montpellier. Inivèsite sa a li fonde an 1289. Towo sa a se yon medsen newològ, otomatikman ou wè newoloji, ou wè spesyalite medikal ki etidi lansanm dè maladi di sistèm nève. Donk otomatikman ou di sistèm nève, ou wè sitou le cerveau. E se sa fè w konn tande moun ki fè AVC yo, ki se aksidan vaskilè selebwo. Anben, aksidan vaskilè selebwo sa a, donk otomatikman se koze Ariel Henry. Sa vle di kisa? Antanke doktè, Ariel Henry ka swanye maladi sa yo. Brèf, an nou pale. Dakò, kòman sa kòmanse pou premye minis Ariel Henry? Fòk mwen di w, nou pa ka pale de premye minis Ariel Henry san ke nou pa pale w de Michel Martelly, malgre ke nou pale w de Michel Martelly tou piti nan yon lòt videyo. Nou raple ke nan videyo sa, kote ke m te di w, Michel Joseph Martelly te fè pati de gwoup 184 la an 2004 pou te kapab voye doktè Jean Bertrand Aristide ale alepòk ki te prezidan. Anben se nan moman sa ke Ariel Henry ta pral jwenn sipò Michel Martelly pou l te rive nan yon konsèy dè saj ki ta pral mete yon nouvo premye minis, ki pou te genyen pou te chwazi oubyen yon moun ki ta pral vin premye minis. Lè Michel Martelly rive prezidan 14 me 2011, Ariel Henry ta pral jwenn chans pou l travay nan plizyè kabinè minis sante. Ebyen, Michel Martelly ta pral pran misye, l mete misye minis de lenteryè de janvye 2015 a sektanm 2015. Michel Martelly di non monchè misye se yon bon jwè li ye nan menm mwa a, an sektanm 2015 lan, l pran misye, l transfere misye kòm minis toujou nan menm ane a, kòm minis afè sosyal e di travay jiska mas 2016 misye rive minis pandan 2 fwa sou Michel Martelly. Li te vin chwazi Jovenel Moïse jan ke m te esplike nou an. Donk Jovenel Moïse te vin antre an rebelyon ansanm avèk Michel Joseph Martelly, kòmanse ap arete pwòch Michel Joseph Martelly. Enben, Michel Martelly ta pral itilize G9, ta pral mete tèt li ansanm avèk opozisyon an ki te deja genyen Fantom 509, enben yo mete presyon sou, avèk sektè prive a ankò, yo mete presyon sou Jovenel Moïse, yo fòse Jovenel Moïse nome Ariel Henry kòm premye minis. Enben 7 jiyè 2021, nèg yo met tèt yo ansanm, jan m te di nan dènyè videyo a, yo klatap kloutoum Jovenel Moïse. E sa k ta pral vin fè depi 20 jiyè 2021, se Ariel Henry, konpè sa a, ki swadizan ap dirije peyi ti bout tè papa Desalin nan, men se Michel Martelly ki tout bagay la, se sa k fè w ap wè l ale nan palè nasyonal, li mete, gade yon peyi mesye, misye mete sekretè jeneral li, an palan de José Pierre Louis kòm sekretè jeneral palè nasyonal, epi l mete Ariel Henry kòm premye minis, epi misye ap dirije peyi a, pandan se tan, se kòm si se yon prèt non, se pa Ariel Henry vrèman k ap dirije peyi a. Se sa k fè w ap wè non Ariel Henry a Michel Joseph Martelly nan tèt lis nan non moun ki akize nan lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Men yonn nan kesyon ke nou kapab poze, se a ki profite le crime? Kesyon sa a, nenpòt timoun ka reponn kesyon sa a. Se yon kesyon nenpòt timoun piti ka reponn kesyon sa a. Enben, krim nan, kiyès k ap pwofite de krim nan? Se moun k ap dirije la yo nan moman, se Ariel Henry, se André Michel, se Michel Joseph Martelly, se moun k ap dirije yo. Èske w wè depi lè a, gon pwosè ki kapab fèt? Èske w wè Jovenel Moïse sou wout pou l ta jwenn jistis? Okontrè, tout endis yo te genyen, yo voye yo nan peyi etranje. N ap genyen pou nou tounen sou dosye sa a toujou. Men jodi a, se sa k fè w ap wè Ariel Henry pa sou fè eleksyon. Enben, piske l pa sou fè eleksyon, li mete ensekirite. Poukisa? Gen anpil moun k ap poze kesyon sa a. Jodi a, si Michel Martelly avèk SDP chwazi fè eleksyon, enben, otomatikman gen eleksyon, pral genyen yon nouvo prezidan, pral genyen yon nouvo premye minis, Ariel Henry p ap la ankò, pral genyen sa ki rele yon kontwòl palemantè, menm ke se ta moun pa yo mete nan paleman an, donk ap vin gon kontwòl palemantè, ap depanse twòp lajan lè yo bezwen fè yon bagay pase, e answit tou, yo pa gen garanti ke premye minis lan ki pral genyen an, yo pa gen garanti tou ka prezidan ki pral genyen an, si se prezidan pa yo ke l ap ye. Pandansetan, nan moman an, y ap jwi tout bagay, yo fè koripsyon yo jan yo vle, pa gen moun k ap kontwole yo, enben, yo pa ka fè eleksyon. Enben, pou yo pa fè eleksyon, kisa yo fè? Yo ogmante nivo ensekirite a. Paske yn fwa ke pa gen sekirite, ou pa ka pale de eleksyon. Men yn fwa ke gen sekirite, ou pral di fòk gen eleksyon. Enben, pou pa gen eleksyon, yo ogmante nivo ensekirite. Enben, pou yo ka moute nivo ensekirite a, piske te deja gen kontwòl tout gang nan peyi a, yo te gentan gen kontwòl G9, enben, sa yo fè, yo ap afebli lapolis la, yo pa bay lapolis la ase de mwayen pou ke yo atake bandi yo, pandan ke y ap mete bandi yo an konfyans. Jodi a, sa vin fè ke bandi yo, yo fè sa yo vle, yo fè kidnapin yo jan yo vle, paske yo konnen ke pa gon leta k pral atake yo. E toutotan gen bandi y ap fè dezòd, y ap kraze komisarya, y ap kidnape moun, y ap touye moun, se toutotan popilasyon an ap mande sekirite, men l p ap mande eleksyon. E toutotan y ap mande sekirite, se toutotan y ap fè plis tan yo menm sou pouvwa a. Enben, kisa yo fè? Yo te kòmanse atake yon seri de jounalis. W ap wè anpil jounalis sot mouri nan dènye jou k pase yo. Men sa pa bay chalè ke yo bezwen an. Enben, kisa yo fè kounye a la a? Bandi yo, yo kòmanse ap voye lapolisye yo nan yon seri de operasyon tèt chat. Enben, jodi a, y ap eseye afebli lapolis la, anpi pandan y ap fè sanblan ke yo bezwen, sanblan ke y ap fè, yo bezwen yon fòs etranjè antre nan peyi a, epi pou popilasyon menm nan chita ap tann fòs etranjè, epi pa janm gen fòs etranjè k ap vini, e lè w gade w wè ane sa pral chanje la, pa gen fòs etranjè k vini, jiskaske nèg yo fè tout tan yo vle a sou pouvwa a, epi koripsyon ap vale teren, enpinite ap vale teren. Imajine w kòman w konprann yon direktè lapolis pou l ke gon konpayi sekirite. Hein? E l itilize menm blende ki a la dispozisyon de lapolis pou ke konpayi sekirite la transpòte yon seri de moun nan dyaspora a, pou l transpòte yon seri de moun nan sektè prive a. Èske w panse nèg sa genyen, pral gen volonte pou l bay sekirite nan peyi a pandan se te nan ensekirite a li fè lajan? Pandan se tan se ensekirite a k fè Ariel Henry ankò premye minis. Se ensekirite a k fè yo kontinye ap kontwole peyi a. Donk sa vle di, si nou met nan tèt nou. Jodi a, si nou vle Ayiti avanse, fòk nou fè yon revòlt kont moun sa yo. Yon bon maten, leve pran lari, ou konprann, epi fè yon jan nou plase yon moun ki onèt, yon moun ki pa gen men l sal nan tèt peyi a. Men si nou met nan tèt nou se yon lòt peyi ki pral vin ede nou sòti nan sa nou ye a, nou nap marinad. Poko janm gon peyi ki te nan yon sitiyasyon difisil konsa pou ke se yon lòt peyi ki retire l ladan l. Donk se nou menm Ayisyen ki pou met tèt nou ansanm pou nou batay kont gang sa yo, kont koriptè sa yo, kont kowonpi sa yo, paske nou menm kap viktim nan, nou pi plis. Nap gen pou nou kwaze nan yon lòt videyo, pa bliye abòne pou pwochèn videyo a, si w renmen l, pataje l, fè yon lòt zanmi w wè l.